pase la Patèsyon? E pa lòt bagay ki pat gaz non. Non, e pa chet, e pa ou fè bouch ou di e chet. Non, nan machin, m di konsa ban m swiv. W ap di, oh, nan, ann respire bon lè kisa. On ponp gaz, ou pran on goud. Bon, m nan machin nan ansanm avè w la, w ap plenyen. Menm on bidon dlo nou pa ka achte, kounye w ap pale de ponp gaz. A few moments later. Hey! Poko etenn radyo a. Èske w te konnen avèk Kann Transfert li vin pi fasil e pi rapid pou voye lajan bay fanmi w, zanmi w e menm mennaj ou? E sa k pi bèl la, kounye a Kann Transfert bay opsyon pou resevwa lajan nan MonCash e Natcash ou, wi, jan. Yo, m sot tande yon bèl nouvèl la, brother. Yon bèl nouvèl. Yon bèl Ki nouvèl? Ki nouvèl ankò? Ki nouvèl? E ou menm ki mete m nan tenten m ye a? E ou k mete m nan tou mete m nan tenten sa a kote m ye a la? E ou k mete m, e ou k mete m nan tenten sa m ye a la? Se tande pou tande m wi, menn. M sot tande nouvèl la nan radyo a la. Kounye a Cam Transfert gen opsyon pou w ka resevwa lajan sou MonCash ou. Bagay serye. Bagay serye. Bon, m sot tande l nan radyo a la. Sa vle di m ap fè matant mwen an lòt bò dlo voye yon ti bagay pou mwen, epi m pral touche l la nan yon ti biwo m wè la. Gen biwo bò isi a, gentan gen biwo ki enstale bò isi a pou bagay sa. Ah monchè, m ap jwenn, m ap bagay sa yo tout kote, menn. E si matant ou pa genyen? M ap jwenn, ah matant mwen pa janm pa genyen, menn. Matant ou pa ka pa genyen? Li pa ka pa genyen. Bon vye galon la. Ebyen tou vin a gaz la. Wè sa m vle di w, wè sa m ap di w la, wè m gentan resevwa l. Alèz, wè nan vi sa a? Wi, men oh. Live to live. Wi, wi, oh. Ah, respè. Pran nèt, pran nèt. La, w ap jwenn wonm, w ap jwenn tout bagay nèt. Sa k pase? Ou gen kòb sou ou toujou? Kot galon gaz la? Kot galon gaz la? Kot galon gaz la?